Dosye sa a, n ap retounen avèk li sou tab la. Li piblik, nou tande l. Anpil nan jounalis yo, nou te pataje l avè mwen. Nou gen yon polisye ki an danje. Polisye sa a, se yon polisye ki goumen anpil kont ensekirite kòm gang. Epi jodi a, l gen menas de mò, l oblije li mete kò l a kouvè. Pase polisye sa a, yo ta onore l, yo ankadre l, yo ba l pwomosyon, yo pèmèt li vin plis efikas. Nou pa konprann kòman jodi a polisye a nan sitiyasyon li ye a. N ap mande DG Rameau sitou dosye Huguin Joseph la ki se operasyon Bòy, nou konn ki goumen l fè. Se yon konplo. E konplo a, li enplike enstitisyon an, enstitisyon an dwe aji sou li, responsab yo pa ka kite polisye sa a. Li ni mawon, ni pèdi. Nou pa kapab gen yon pakèt polisye k ap travay malgre sitiyasyon difisil, lè pou nou rekonpanse yo, nou kite, nou abandone yo, nou livre yo. Konplo sa kont Huguens ki nan bòy, li p ap pase, nou menm SPNH nou denonse l e nou mande yo aji sou yo, paske gen moman, gon moman k pral rive. Kòm etan done nou wè nan lapolis la, moun k ap gen grad, se moun ki p ap regle twòp anyen serye. Se moun ki gen dosye kowonpi sou do yo, se ki gen grad. Polisye onèt ap soufri. Si chèf yo, otorite yo, pa deside mete polisye onèt yo deyò nan lapolis la, gon moman k pou rive, fòk polisye onèt yo pran responsablite yo.